Bonjou, bonswa, mes chers internautes. Sa pral depann de lè w pral wè videyo sa, mwen salye nou chak endistenkteman. Operasyon Tornade 1 nan kan Vitelòm. Kesyon m ta renmen poze, èske se sèl Vitelòm ki bandi? Se kòmsi m wè operasyon ap fèt nan kan Vitelòm, Izo Vilaj de Dye alèz. Epi tou nèg Tibwa ap sakaje moun Fontamara anlè a. E nèg Savyen kontinye ap tape moun nan Savyen, bay pèp li ankò pwoblèm tou. Sa m konprann, mèdam se mesye, atak k ap fèt nan kont Vitelòm nan, se pa yon atak ki pou bay repons ak polisye k mouri yo vre, men plito se yon operasyon politik. Paske nan moman sa m ap pale w la, mèdam se mesye, Vitelòm sa w tande an, se pa yon ti gason a demi. Paske Vitelòm gen anpil enfòmasyon, anpil pawòl de pouvwa aktyèl lan la, kote m ap pale avè w lan la, paske misye te toujou konn ap fè reyinyon a nèg yo. Kòm nèg yo, yo wè Vitelòm s on ti nèg, detanzantan l ap bay yon ti pawòl, nèg yo gentan santi sansasyon ke Vitelòm anvi pale. Nèg yo ap fè yon jan pou yo fizye Vitelòm, pou ke pèp la pa wè kiyès ki Leta. Èske w konprann? Pouvwa aktyèl lan, operasyon k ap mennen an, se pa okenn operasyon paske nèg yo fache, te gen polis ki mouri. Non. W ap wè, jou ke nèg yo arive fizye Vitelòm, w ap wè p ap gen operasyon ankò. Tandiske baz Vitelòm nan ap toujou ret sou pye. Paske Leta e pa pwoblèm moun k ap mouri yo genyen, men se afè politik yo ap regle. Zafè w, zafè Ayisyen, si chak jou te gen 1000 Ayisyen k mouri pou Leta. Èske w konprann? Men sa nèg yo ap jere an se yon kesyon politik. Paske Vitelòm vle devwale tout sekrè nèg yo. Paske si pèp ayisyen an pa te gare, Ariel pa ta ka nan pouvwa a toujou. André Michel, nèg sa pa ta ka sou moun toujou. Paske detanzantan Vitelòm toujou ap di w, depi anvan asasina prezidan, nèg yo te toujou konn ap nan reyinyon, apre asasina, yo te toujou konn ap nan reyinyon. Sa vle di sa m ka di, e nan yon langaj, Ariel Henry avèk Vitelòm, se kòkòt a Figaro. Men Ayisyen tèlman kòmsi nan yon sòt, jan Ayisyen tèt di, jan Ayisyen egare, yo pa ka konprann sa. Sa yon politik. Kounye a, m pa gen pwoblèm pou operasyon ap fèt. Men, Vitelòm se yon nèg ki pa ta dwe ko mouri. Paske Vitelòm gen bagay li ta dwe gentan di pèp ayisyen anvan l mouri. Kounye a, kòm nèg yo konnen Vitelòm konn anpil bagay de Leta aktyèl lan la, Ariel Henry, André Michel, Vitelòm konn anpil bagay de yo paske nèg sa yo kòkòt a Figaro. Yo nan reyinyon prèske chak jou. Kounye a la, si yo fizye Vitelòm, pawòl sa yo p ap devwale. Men tandiske nèg tankou Vitelòm, mèdam, se mesye, peyi an bezwen l. E pèp ayisyen k pou ta mare Vitelòm. E pa viv Vitelòm ta dwe viv. E pa tankou Vitelòm e pa prizon l pa ta dwe pran non. Men moun ki pou ta dwe bay Vitelòm prizon, se pèp ayisyen k pou ta met men sou Vitelòm. Pou Vitelòm pale. Paske Vitelòm gen bagay pou l di pèp ayisyen an ak nèg mechan sa yo. Ak nèg pouvwa kowonpi sa yo. Melanje avèk blan mannan anlè yo. Èske w konprann? Paske yo toujou nan reyinyon, paske yo ka men Vitelòm. Yo nan reyinyon a Vitelòm. Vitelòm gen sekrè nèg yo, Vitelòm gen pawòl nèg yo, Vitelòm gen voice nèg yo. Èske w konprann? Vitelòm gen foto a nèg yo. Vitelòm gen voice a nèg yo. Èske w konprann? Kounye a, pawòl sa yo ke Vitelòm konn ap pale ak Ariel Henry, ak nèg ki sou pouvwa, fò pèp la konnen l. Paske aktyèlman m ap pale w lan la, pi gwo bandi Ayiti an, li pa Vitelòm non, li nan tèt peyi an, e yo k Leta. Pi gwo bandi peyi an, yo nan palè. Pi gwo bandi peyi an, e yo k ap dirije n. Èske w konprann? Kounye a, kòm Vitelòm se yon ti nèg ki vle bat kò l nan moman la, ki vle pale, y ap fè yon jan pou yo fizye misye, pou yo pa pale. W ap wè, e pa okenn repons k ap bay pou lapolis. Kou yo fin fizye Vitelòm, operasyon ap kanpe. Anben oke, nan Savyen. E 6 polisye k mouri nan Savyen? M poko tande operasyon non. Nèg Savyen touye 6 polisye. Yo pran machin polisye yo. Y ap fè grimas avè l, kouri machin polisye yo. Jiska mentnan m ap pale avè w la, medam se mesye, machin polisye yo nan men nèg Savyen. Oke, e fache nèg yo fache pou polisye k mouri. Nèg Savyen, pandan operasyon ap fèt nan baz Vitelòm, fò ta gon operasyon tou. nan baz Savyen, paske gen ase polis pou ke tout peyi an gon operasyon. Gen ase polis pou gon operasyon nan, pandan gon operasyon nan baz Vitelòm, pou ka genyen l nan baz Izo, ka genyen l nan Savyen, paske gen kantite polisye pou sa. Men antanke nèg yo se yon domèn politik y ap jere, yo oblije ap fè pase Ayisyen nan rizib, paske n se egare, nou pa kale je nou. Èske w konprann? Wi, peyi an merite operasyon, peyi an merite operasyon, e pa sèl kot Vitelòm, se nan tout baz, paske tout baz kote nèg ap fizye moun, fè kidnaping, nèg Tibwa ap fè kidnaping, nèg Izo ap fè kidnaping, anben mesye, e pa sèl Vitelòm ki fè kidnaping, se yon bagay politik. Antanke Vitelòm se yon nèg ki se kokobrèt Ariel Henry, pou ke pawòl yo pa devwale, nèg yo voye al pran Vitelòm. Medam se mesye, kwè m si n vle. Gade la, jodi an la, m ap pale avè nou la, e Vitelòm mouri, operasyon kanpe. Paske sa nèg yo ap defann, se pawòl, ti pawòl yo te konn ap pale nan telefòn a Vitelòm, ti pawòl yo te konn pale avèk Vitelòm fas a fas nan reyinyon, se pawòl sa nèg yo ap goumen pou pawòl sa yo pa devwale. Èske w konprann? E pa okenn bagay poutèt polis te mouri, poutèt pèp t ap mouri. Nèg yo bagay politik yo ap jere. Paske si e pèp n ap defann mesye, nou bezwen operasyon tou nan Vilaj de Dye, nou bezwen operasyon tou nan Savyen paske moun ap, bandi ap fizye moun. Men se yon bagay politik. Pou ti pawòl yo te konn ap pale a Vitelòm an kachèt, pèp la pa t konnen. Si pèp la te gen nanm, fò yo te ka gentan wè Ariel Henry pa t ka sou pouvwa a, André Michel, nèg sa yo, se yon pakèt bandi a vès, bandi leta. Èske w konprann? K ap ame nèg yo, fè nèg fizye moun, fè nèg fè kidnapin pou yo. Paske chak nèg sa yo prèske gen gwoup gang k ap fè kidnapin, k ap fizye moun pou yo, k ap pot kòb pou yo. Men kòm Vitelòm se yon nèg ki gen konn tout sekrè yo, yo fè reyinyon avè yo. E lòt nèg yo tou, yo gen pawòl nan men yo, men nèg sa yo pa vle pale. Men Vitelòm detanzantan, li gen yon ti pawòl l ap lage deyò. Men pèp ayisyen egare. Antouka, mèsi pou ou menm ki te rive nan fen videyo sa. N ap wè nan lòt videyo, a la pwochèn.